Seri aktivite, pran imaj pou n fè w gon ide de kòman pasaj ouragan Melissa nan twazyèm seksyon Kakas, komin Lèziwa, depatman Grandans. Ekip Radyo Ziwa Entè akonpanye etikèt Medya e Kreyasyon Plis la, nou twouve nou nan lekòl nasyonal Kakas la. Donk nou ka pran imaj sa la tousuit. Donk se youn nan lekòl ki mwen kapab di ki gen yon bon bout tan depi li prèske kraze nèt, e swit avèk pasaj ouragan Melissa. Donk nou ka remake, nou ka gade anlè a, moso tòl yo se yo k ap fè n babay, ou konprann, y ap fè n siy. Donk se vre genyen yon pwojè ki swadizan an kou men ki ap dòmi, e nou pa konn rezon ki fè l ap dòmi, nou pa konnen ki sa k pase, men nou pa janm wè gen okenn entèvansyon reyèl ki fèt ki montre ke pral genyen rekonstriksyon lekòl sa. Donk swit avèk pasaj ouragan Melissa, nou kapab di pratikman se yon ane lekòl ki prèske tèmine pou timoun ki fè pati de lekòl sa, paske lè n ap gade, si n voye je n anlè a la, nou ka wè apati de sal sizyèm, senkyèm, katriyèm ane. Donk espas sa yo vrèman pa aksesib pou timoun kapab vin pran fen de lenstriksyon. Deja, n ap gade tout espas sa, jan li, lekòl deja ouvè, li pa pwòp, tòl yo ale, donk n ap mande otorite konsène yo fon jan, fon jan, paske nou konnen edikasyon ki wòl li jwe nan sosyete, nan lavi chak grenn timoun. Si n ap di jenès la se avni peyi a, menm jan tout peyi di l, men kounye a, èske l ka avni peyi a san yo pa al lekòl, san yo pa jwenn ti moso edikasyon? Donk, m panse pasaj Melissa a, se yon okazyon petèt pou n fè w gon ide de kòman lekòl nasyonal Kakas la li menm li ye. Donk, pou etikèt epi Kreyasyon Plis avèk Radyo Ziwa Entè, mwen se Innocent Mazogal ki t ap rele w.